w ap swiv Nèg Aliman Magazine. M ap raple w ke jodi a nou kay Ougan Théo Alexis. Nou sot pale de lwa, de ogou, e la kounye a nou nan chanm gede. Men nou pral pale de Ougan Théo Alexis. Nou pral pale de pèsonaj la. Ougan Théo, kijan jounen an kòmanse? Ah! Jodi a, ou konnen se jou samdi, gen anpil preparasyon, gen anpil bagay pou m regle, regle afè lwa yo, depousyere, ou konn samdi, nan jou samdi nou ye, m pa nan chanm gede a nou ye la, ou konn nan lakay mwen se Brav Gede Nibo ke m ap sèvi, donk kafe deja koule, netwayaj deja fèt, balèn yo deja anklere e dlo yo deja tonbe. Dakò. Ougan Théo, ki stil de fi ke w renmen? Ah! M renmen fi, fi ki nwa. Trè, trè, trè nwa. Sa se te nan jenès mwen, m pa konn poukisa. M pa konn poukisa. E, men m pa gen vrèman yon stil de fanm. M pa gen vrèman yon stil de fanm, men m trè atire devan la femme noire. La femme trè, trè noire. Nou konnen ke akoz de metye ke w ap egzèse, èske, ki kritè pou yon fi genyen pou ou nan relasyon avèk li? Ki kritè, ki jan pou li, ki kalite, ki... Bon, kritè pou ke yon fi ap frekante yon ougan, fò l trè, trè, trè ouvè. Trè, trè, trè ouvè. M p ap pale pou tout oungan, paske gen oungan ki pral di m ke sesi, sela. Non, m di paske oungan, on est très sollicité, e non, on est sérieux aussi, mais on est très sollicité par la gente féminine. Et, ah bon? Wi, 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 wi. E ke, ou konnen, nou n ap pratike avèk Freda, avèk Dantò, se yo menm ki fè ke atirans yo, ke fason nou pratike, nou, jan nou renmen, paske mwen menm tou, m marye avèk, marye ou plase, sa se yon lòt deba, ke marye, ke ou plase avèk Dantò e Freda, m pa ka di se yo menm k atire w, men bon, yo mete yon feeling, yo mete yon feeling nan ou, e lwa yo, lwa yo. Ah, yo mete feeling nan, donk ki fè fi atire pa. Pa oungan an. Vwala, paske se pratike nan pratik lwa nou ye, donk m pa konnen pou fi ki pratike, kòman nèg yo, vwala, m ap pale pou mwen menm ak gason e lòt oungan ke m konnen, nou trè solisite, men nou gen tèt dwat kanmenm. Men èske se sa ki konn fè ougan yo gen anpil fi an? E menm rezon an, yo di sa? Wi, yo di sa, men bon, ou konnen oungan se yon nèg ki trè sosyab, se yon nèg ki trè alèz, se yon nèg ki trè alekout. Ou konnen depi yon fi, depi yon fi, depi yon fi wè ke yon nèg ki k ap koute l, yon nèg ki k ap tann li, ki gen ekout, ki pran tan koute l. Paske dans le ménage de tous les jours, même le mari, il y a pas de dialogue. Alò, si li jwenn yon moun ki gen tan, l ap tou pran bagay la, l ap tou renmen bagay sa. Et que ça peut porter à défaut. Epi moun ap di, oh, c'est quelqu'un qui est à l'écoute, c'est quelqu'un qui me comprend, c'est quelqu'un, voilà, qui... Si m byen konprann, ougan yo très à l'écoute. Très à l'écoute. Il le faut. Nan metye sa, si ou pa alekout, ou pa gen plas ou kòm oungan. Se ou menm ki medsen, se ou menm ki zanmi, se ou menm ki oungan, se ou menm ki pwotektè, se ou menm k ap ba w. Gen anpil moun, avan yo pran avyon, yo rele m. Ke yo di m ke kisa m panse, tèl bagay ki te rive m avan, m wè tèl bagay, sa w panse de vwayaj lan. De pa rapò a sa l di w, se ou menm k ap, w ap joje ke èske se yon vwayaj ki itil ou èske ou fè trè atansyon. Ou pa. Ou pa. Èske li posib ke yon ougan nan relasyon avèk yon fi ki kretyèn? Wi, wi, nou ta pap jennen. Ou konn metye ou rit ou kilti vodou an, li aksepte tout bagay. Se l sèl rit ke nou menm nou pa jije, ke se swa m gen kliyan mizilman, m gen kliyan Temwen de Jewova ki wè sèten bagay k ap dewoule nan lavi yo, yo vini kanmenm. Men èske relasyon sa pa frajil? Non, m pa panse. Ou pa panse? Non, m pa panse. M pa panse, men m pa viv li pou m ka di w ke li posib. Li pa mye avèk yon manbo ke. Non, non, ditou, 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 ditou. Ou pa t ap mete w avèk yon manbo? Bon, m pa anvizaje sa. Ou pa anvizaje sa? M pa anvizaje sa e sa pou, li pa vin sou mwen. Li pa viv sou mwen. Men, sa p fèt, sa p fèt. Paske se posib. Se posib, men dans ma propre vie personnelle, li poko rive ke m jwenn yon manbo, ke nou koabite. Men m konnen de koup, oungan ak manbo, yo viv 17 an, yo sot fete 17, 18 an. Non. Ougan avèk manbo an ki nan relasyon. La plupart, la plupart du temps, se yonn ou lòt ki kouche lòt. Ki kouche, ki ba lason, ou ki mete rantre nan rit la. Paske nan rit la, nou di kouche. Nou di kouche, men se, voilà. Fo pa l pran au premier degré, se l'initiation ke nou rele kouche kanzo. Donk, se ou lòt, ou yonn ki inisye yo, pou byen pale, pou ki inisye yo, donk. Donk ou panse p ap gen bagay konpetisyon? Non, p ap gen konpetisyon. Au pire, yo fè on sèl. Yo fè on sèl. M panse sa. Kòm m p ap viv sa, m panse sa. Ok. Si w ta gen pou chwazi, mete w an koup swa avèk on manbo oubyen avèk on fanm ki, on fi ki kretyèn, kisa w t ap prefere? Manbo, kretyèn? Yonn ou lòt, li p ap deranje m. Yonn ou lòt. Non, li p ap deranje m. Bon, ou konnen ke lavi fè ke moun nan ki sou wout ou, se la w ap vin aprann. Bon, ou vin nan seremoni, ou jwenn yon moun nan lari, epi moun nan, nou tonbe nan menm feeling, nou wè ke, e se apre fi a di m, ou konnen m se manbo, epi mwen menm di, ou konnen m se oungan, men èske feeling lan, e pa lwa yo ki fè l? Èske, ou konnen nan metye a, nou aprann ke le hasard n'existe pas. N'existe pas. Non. E nou kwè nan la réincarnation ke sa ki pou fèt, li ekri, fò l fèt. Alò, èske si m jwenn ak yon manbo ou si m jwenn avèk yon mizilmàn pratikant e ke li fè pase l'amour avant la religion, se petèt posib. Men ou menm nan ka pa w la, ou fè pase lanmou avan relijyon? Non, ban m di w, ban m di w, mwen menm, m gen yon fratri, m gen yon pil pitit. Nan tout pitit mwen yo, m gen 3 ki mizilman. Yo vin lakay mwen, sèl bagay, yo pa vin nan seremoni. Men yo wè m kòm papa yo, e yo konnen kisa m fè, m konnen kisa yo fè. Epi menm yon jou m te fè yon jèn pou m montre yo ke m kapab, m fè jèn nan menm si se te trè difisil. Se te trè difisil, paske m se yon gran manjè. E m fè l kanmenm pou m montre yo, m al kase jèn nan lakay pitit mwen, li vin lakay mwen abiye nòmalman ou abiye nan bagay la. Sa pa kontrarye m ke demen pitit mwen di m ke papa, je vais être musulmane, m di degaje w. Se sa. Pa janm enpoze yon bagay. Kite bagay yo fèt e jan bagay yo ap fèt. Non. Se wòl vodou a, se yon rit ki tèlman inivèsèl, nou aksepte tout moun. Sof se lòt relijyon yo ki pa aksepte nou. Men nou menm, nou aksepte tout relijyon. Ou jalou, Ougan Théo? Depi gen lanmou, gen jalouzi. Antanke ougan, si w ta gen prèv ke madanm ou, mennaj ou ap twonpe, ou gen prèv, kijan w t ap reyaji? Antanke Théo, madanm mwen vin renmen m antanke Théo, li pa renmen m antanke oungan. Donk m pa gen dwa fè l kwakseswa antanke oungan. E menm si m t ap fè l kwakseswa antanke oungan, fò m t al kote yon lòt oungan. Ah bon? Paske malad pa konn geri malad. Donk malad la fò l al chèche remèd yon kote. Oungan an li menm fò l t al yon lòt kote. Donk sela ve di fò l t al rele lwa. Donk prensip e kouto pa grate manch li an, se sa? E li menm. Donk fòk mwen menm, antanke oungan asougre, fò m al kote yon lòt oungan, fò m entèpele tèl lwa pou m di lwa, men sa madanm mwen ap fè, men madanm mwen kite. Si lwa yo jis, si lwa yo kab vrè vrèman, li di m, o! Mesye, ou pa, ou te fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men kisa w te ka fè konsa, si w te anvi fè yon bagay parapò a sa? Pou m fè l tounen? Swa, m pa konnen, si w t ap gen yon desizyon, ou di bon, fò m fè yon bagay mistik, èske ou t ap prefere ke ou fè yon bagay pou l pa janm twonpe w ankò, oubyen. Non, avan tou, avan tou fò m konnen kisa m fè pou li kite m, avan tou. Men ou konnen ke lè yon fi kite w, li pa kite w jou a li ale a. Non, li pa kite w, non, li twonpe w. Ah, li pran yon lòt nèg. Bon, si fi a pran yon lòt nèg, ou pa fè devwa w. Se ke ou gen yon pil bagay ke ou pa fè. E si l kite w, se paske, ou si l twonpe w, gon bagay ki pa klè nan koup nou. Donk ou pa t ap itilize. Vodou a pou, non. Pèsonèlman, m p ap pale pou lòt. Pèsonèlman, m pa ta itilize vodou a pou sa. E kòm m di w, malad pa konn geri malad. Menm si m t ap fè yon bagay ou ke m ta gen lide limen yon lanp pou fè l tounen, se avèk pwòp men m, bon m t ap pran bagay la. Men ou di, a non, l fè m sa, fòk gon malè k rive l kanmenm. Li pa dwe. Non. Ougan an pa bezwen sa. Si vrèman ou se yon gran asogwe ou gen nan lanmen w, sa k pou rive, rive. Ou pa bezwen al pou ap fè elòj pou di, oh, ou kite m, demen w ap tounen. Non, non. Si l pou tounen, l ap tounen. Bon, vrèman. Non, men li gen dwa twonpe w san ke l pa kite w. Pandan l avè w, li avèk yon lòt relasyon. Ah, la se yon lòt pawòl ankò. E ladan m te ye la, wi. Ah, e la ou te ye? E ladan m te ye. Bon, bon. Men, bon, m ap tounen sou menm bagay la, li twonpe m, paske m pa prezan, m pa konn ba l, m pa ba l bon sèvis, m pa peye kay, ke li wè m pa, nou pa fè ti sòti, nou, gon pil bagay. On fanm pa, kon fanm, kon gason, yo pa fè on bagay pou le plaisir de le faire. Ça n'acquiert aucune gloire. Ou pa fè yon bagay pou granmesi pou l di ou fè l, m twonpe mari m, non. Gen yon bagay. Men lefètke l twonpe w, sa pa blese ògèy ougan w? Sa blese ògèy lòm. Avan le oungan gen lòm. Sa blese lòm. Men apre sa pral blese oungan an, men avan le oungan gen lòm. Donk, la fierté. Donk pa t ap fè anyen? Non, mwen menm Théo. Mwen menm Théo. Tout fanm, nou konnen ke tout fanm jalou, nou menm medam yo nou pa renmen pataje mari nou. Men kòman fè gen yon, gen anpil ougan ki tèlman gen, yo gen anpil fi. Yo di sa. Gen ougan ki gen anpil fi, men ki arive fè yo zanmi e menm viv ansanm. Èske se, m pa konnen kisa k ka fè sa? M pa konnen, se, bon, anpil oungan k ap di ke pa rapò a Freda Dantor, paske nou sèvi yo. Ou konnen youn pou la fertilité, youn pou l'amour. Bon, yo pral di ke jan yo wè oungan an, fason ke yo wè oungan an, yo wè l tèlman nan plezi ke yo aksepte tou sa. Men gen manbo tou. Gen manbo tou ke yo chita san fè anyen, epi moun yo apresye yo, apresye manbo a ou apresye moun nan ki dèyè l, e ke, men bon, se de on di, ke di oungan gen anpil fanm, se de on di. Wi, gen anpil fi, se youn, men gen ougan gen anpil fi, epi tout medam yo zanmi, yo viv ansanm, yo anba peristil la ansanm, ay kòkòt, sa, èske se tou natirèl oubyen se yon bagay ougan fè, se yon, Non, non, se natirèl, se natirèl. Le côté sociable. Bon, ougan a se yon moun ki trè ouvè, ougan a se yon moun ki ou bezwen l, ou konnen depi ou nan anba peristil, se nan sosyete ou ye. Ke oungan a, ou wè l plis kòm yon papa, ou wè l plis ke lè yon moun ap vini ap di, oh, tout medam yo k ap rele w papa, e tout se mennaj ou. Non, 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 le respect. Gen anpil ki gen respè, gen anpil, gen anpil petèt yo gen lanmou nan fon kè yo, petèt nan fon kè yo, yo tèlman apresye w, men sa depann de sa w fè pou yo, ke se yon apresyasyon de d'amour, men pa d'amour physique. Ça peut être simplement de l'amour par rapport que ou peye kay pou li, ou ede l nan lè l gen yon ti bagay, ke ou ede pitit li, ke. Donk menm si m konnen m avèk Théo, li menm tou l avèk Théo, donk sa pa anpeche ke nou zanmi, kòkòday, bagay sa yo. M pa konnen, m pa konnen sa w di a, ou enfòme nan yon bagay ke m pa konnen. Ou pa konnen. Non, m pa konn bagay sa. Non, men an Ayiti, sa rive souvan. Sa rive souvan ke, sa yo di. Sa yo di ke. M wè sa tou. Ou wè sa tou. Donk, bon, kòm ou pa konnen. M pa konnen. Ok. Men èske sa konn rive ke yon ougan fidèl avèk yon sèl fi? Sa rive. Sa rive. Wi. Trè rarman. Men sa rive kanmenm. Sa rive kanmenm. Sa rive kanmenm, men rarman. Rarman. M pa konnen sa ke, epi nou, l'homme, c'est une chose. Le houngan, c'est une chose. Donc, ça fait deux personnes. Donc, l'illumination de la fille, quand elle voit le houngan, elle se sent rassurée, elle se sent adorée, ou elle se sent... Le mot déjà juste rassurée. Quand une femme se sent déjà rassurée, c'était déjà un tout. Et se sent à l'aise avec la personne, c'est déjà un deuxième. Donc, il n'y a pas beaucoup de choses à faire. Depuis que tu restes comme tu es, l'homme et le houngan, tous les deux font bon ménage. Ah, ok. E ki risk oubyen ki danje ki genyen lè yon fi chwazi renmen avèk yon ougan? Oubyen viv avèk yon ougan? La patience. La patience, c'est le plus gros. Il faut être très, très, très ouvert d'esprit. Lè ou avèk yon ougan, fòk ou très ouvert d'esprit, paske gen moun k ap rele ougan la tout tan, gen beaucoup de filles k ap mande l pou de l'aide, pour ceci, pour cela. Il faut être très ouvert quand tu te mets avec un ougan. Men ou panse lavi madan yon ougan oubyen mennaj yon ougan l fasil? Li pa fasil, li pa fasil. Gen sekrè, gen jou, ou panse ke... Voilà. Men ou konnen ke lè ou viv avèk moun nan yon sèten tan, il est mieux de mete l sou wout lan pou fè l konprann ke petèt si ou pa la pou jete yon ti kafe, li ka jete kafe a pou ou. Konn se mennaj ou li ye, li pa mennaj ou sèlman pou nan kay, li nan mennaj ou pou l sèvi lwa ou pou l jete yon kout kleren pou ou. Voilà. Ke li ka fè lòt bagay lè ou pa la. W ap kite kle kay la, donk li ka okipe si l vle. Si moun nan pa vle, w ap jwenn pitit kanzo ki pral vini nan kay la pou ilimine, pou konnen tèl jou se pou tèl lwa, ke papa m jou sa li toujou limen feray la, li toujou fè tèl bagay. Donk yo deplase. Men èske l fasil pou kite yon ougan? Bien sûr, poukisa l t ap difisil? Si fi a t ap pè paske li panse ke ougan an t ap fè l yon bagay, li ka fè l yon bagay, men viv dans la, aimer dans la crainte n'a jamais été de l'amour. Ok? Donk, on moment ou un l'autre, ke w ap wè ke il faut que tu partes. Et les plaisirs gênés, ça se voit le plus rapide. Ça se voit très, très, très rapidement. Donk, ougan an k ap wè ke ou p ap santi w alèz, lè w ap resevwa moun, ke ou toujou nan chanm ou, ou tu tires une tête pas possible, se pa, ça le fait pas. Donc, il faut être en harmonie, comme dans un couple. Être avec un ougan, c'est être dans un couple plus juste ouvert d'esprit. Ouvert d'esprit et très à l'aise. C'est tout. Donk, ou pa bezwen pè anyen, ougan. Non, non. Ougan, se pa yon moun ki mechan, nòmalman. Se yon moun ki trè konpreyansib. Ki trè konpreyansib. N ap pale de ougan Théo oubyen tout ougan yo? Non, m p ap pale pou lòt yo. M ap pale pou mwen. M ap pale de mwen. Tout moun gen move san, tout moun, men ougan, mwen menm, trè, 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 trè ouvè. Trè ouvè. Nou rive nan fen emisyon an. Wi, quel dommage, quel dommage. Paske pawòl yo bèl, pawòl yo bèl, pawòl yo bèl. E fòk dòt oungan vini pou esplike ka pa yo, pou yo menm ke yo wè bagay yo, yo menm kòman yo viv bagay yo, paske si mwen menm m ap di sa, lòt oungan k ap di, a, m pa kapab viv avèk yon manbo, lòt lan ka di, bon, ben nou, m konnen yon oungan, sa fè 17 ou 18 an, madanm li se yon manbo asogwe. Yo viv trè trè byen. Gen sèten, bon, depi ou avèk yon oungan, ou konnen li gen yon paspò, fòk ou aksepte ke chak tanpon sou paspò a. Paske ou konnen yon oungan. Li vwayaje bokou. Paske se pa sèlman yon sèl kote ke li travay. Depi yon moun rele l, li ka rele l New York, li ka rele l Ayiti, li ka rele l an Frans, li ka rele l Gwadloup, li ka rele l Matinik. Li trè souvan an deplasman. Ok? Donk, comme je dis, très ouvert d'esprit, li gen yon paspò, fòk ou trè ouvert d'esprit sou paspò a. E ke si nou gen pitit, madanm lan p ap vwayaje avèk oungan an, donk fòk ou trè ouvert d'esprit. Donk se ou menm k ap prèske fè tout bagay yo? Non, n ap fè l a de. Ou petèt ke n ap fè l a de e ke de moun sa yo k ap fè yon sèl moun. M pa bezwen la pou w ka fè, m pa bezwen la pou w pa fè. On est capable de se compléter. Je suis pas là, tu sais ce qu'il y a à faire. M pa la, ou konn kisa pou fè. Men ki konsepsyon yon ougan gen sou zafè fanmi? Oh, c'est très important. Très important paske gade jòdi jou, manman m se gwadloupeyèn, m ap fè seremoni, se li ki fè manje. Sè m la, li fè sa, l ap met men a la pat. M gen pitit kanzo m ki la, yo met men a la pat, ke oungan toujou bezwen fanmi li. Toujou bezwen fanmi li. Bon, apre fanmi, gen fanmi ki pwotestan ou de fanmi sesi ki t ap di non, m p ap mete men ladan sa, men il y a le oungan, il y a la personne. Ougan Théo. Wi. Ou gen yon dènye mo? Non, m di w, m remèsye w pou vin nan ti kay la. Wi, wi, m te aksepte envitasyon an tou, men m te byen kontan ke w te vini e ke m remèsye w e ke nan ti kay la nou vini e ke nou pase yon bon ti moman, nou pase yon bon ti moman. Men pawòl la bèl, fòk nou ta yon jou rete pi lontan avèk dòt moun pou nou wè sa. Wi, nenpòt lòt ougan, mwen, wi, ki vle patisipe pou ba yo avi pa yo. E m apresye enòmeman ti moman sa, sitou an ta prezans. Ay! Mèsi bokou. Ebyen, mèsi. E pa bliye toujou swiv Nèg Aleman sou tout rezo yo. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Ayibobo, Kwasenbo.